Se nan tout lari ou tande Ayisyen ap poze kesyon sa yo. Ki mal Ayiti fè l ap peye? Li genlè te joure yon granmoun? Oubyen li genlè te nan touye Jezi? Antouka, nou pa konnen. Men, nan 10 dènye lane sa yo, se yon maswife wi pèp ayisyen ap monte. Nou gen tout kalte mal nan dengwenn nou. Lakay Enfo 509 t al jete on lèy nan mache a, ou tande machann kou achtè ap plenyen. Sitiyasyon an, èske bagay yo vin pi bon oubyen èske bagay yo vin pi mal madam? Non, bagay yo vin pi chè wi. Depi maten m la m pa vann akòz diri a yè, diri a monte l vann 640 dola. Chak moun ki pase yo mache. Yo di yo pa kapab ankò. Ki sen pou nou priye menm? Kilès k ap vin wete n nan sa nou ye la a? Si nou pa leve kanpe, debarase peyi nou anba fatra, sèvèl boule sa yo, kilès k ap vin fè l pou nou? François Fresto pou Lakay Info 509.